La grâce de Dieu bénisse chacun de nous k ap gade nou. Nou salye w trè fò dans le nom précieux de Jésus-Christ ki genyen tout pouvwa. Pa bliye depi w wè Lasè Sen Lwi nou kapab wè konsèy biblik ansanm. Kote ke nou toujou li yon vèsè biblik e nou medite la parole de Dieu ansanm. Jodi an nou genyen yon vèsè an men ki se Ezayi chapitre premye vèsè 19 a 20. Ann wè kisa Letènèl ap adrese ansanm avèk pèp li. Si vous avez de la bonne volonté et si vous êtes dociles, vous mangerez les meilleures productions du pays. Mais si vous résistez et si vous êtes rebelles, vous serez dévorés par les glaives, car la bouche de l'Éternel a parlé. Mes frères et sœurs, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ, kèlkeswa kote ke w ap swiv nou e gade nou, nou deklare la paix de Dieu rantre chez vous nan lè sa a. Se madam Saint Louis ki rantre lakay ou avèk konsèy biblik. Nou wè Letènèl li menm ki ap pale ansanm avèk le pèp Israël, kote ke l ap fè de pwomès. Lè n ap gade kontèks tèks kote nou sot li an, nou wè Lesenyè li menm k ap fè yon pwomès atravè le pèp Izrayèl. Men jodi an, pandan ke n ap pataje vèsè sa avèk ou, nou vle di pwomès sa jodi an se pou ou li ye, ou menm menm k ap gade nou, k ap swiv nou patou e ayè. Pwomès sa se pou ou li ye. Men kisa la parole de Dieu dit: Si vous avez de la bonne volonté, si vous êtes docile, vous mangerez les meilleures productions du pays. Kisa Letènèl vle di la a? Bondye ki se Bondye Izrayèl, ki se Bondye pa m, ki se Bondye pa w ou menm k ap gade m, kisa l di? Si w gon bon desizyon, si w dakò, si w dispoze kè w, si w gen yon espri byen dispoze pou swiv tras li, si w dakò obsève òdonans li yo e mete lalwa l yo ann aplikasyon, sitou pou ou menm, ebyen ou se yon moun k ap pote pi bon rezilta atravè lavi ou. Ou se yon moun k ap manje pi bon manje ki genyen nan peyi ke w ap viv lan. Alò m pa konn ki peyi ke w ap viv, swa Ayiti, Etazini, Sendomeng, Chili, Brezil, Kanada, Lafrans, kèlkeswa kote ou ye an, la bouche de Letènèl a pale pou l di, Mais si vous êtes docile, vous mangerez les meilleures productions du pays. Sa vle di, kèlkeswa kote w ap viv lan, depi w rekonèt Jezi Kris kòm Senyè w, ou dakò swiv e mete òdonans li yo an aplikasyon, ebyen pi bon plas travay lan se pou ou ke l ye. Pi bon plas ki genyen nan peyi a se pou ou ke l ye. Pi bon, m te kapab di kote a, se ou menm k ap pile l paske se pwomès ke Bondye fè nou. Men byeneme, Dye pa konn pale manti. Dieu n'a jamais déclaré yon pwomès pou l pa akonpli, selon menm Ezayi chapitre 55 vèsè 10, 11, Letènèl ap deklare pou l fè konprann, lè l voye lapli a, toutotan ke l pa tonbe pou awoze jaden nou, lapli a p ap janm retounen al jwenn li. Ebyen, si Bondye di m, antanke yon jèn sèvant k ap sèvi Bondye, jèn fi, jèn gason, madan marye, mesye marye, kèlkeswa sòt de moun ke m ye an, si toutfwa ke m dakò fè sa Bondye di, Mwen dakò swiv tras Bondye, ebyen kisa la parole de Dieu deklare la, m ap manje pi meyè manje a. M vin di w pa gade pozisyon ke w ap viv lan, pa gade sitiyasyon ke w ye a pou w al fè tenten pou tenten. Paske gen bagay ke w fè se yon sòt de tenten ke l ye. Se, poukisa n di l tenten? Sa vle di, antanke jèn fi ou pa ka sipòte grangou, ou fè tenten pou tenten. Sa vle di, ou pwofite yon okazyon pou kapab sove grangou w. Men kisa Bondye di la a? Si w aksepte, si w gen bon volonte, si w dosil. Yon moun ki pran yon fèm desizyon, yon fèm konviksyon pou Bondye, li pa ka wont, li pa ka gaspiye, li pa ka pase mal. Si m t ap pran yon egzanp trè klè, toujou atravè Labib, selon Danyèl, ou t ap wè Danyèl chapitre 3, kòman Danyèl kanpe, li gen yon fèm desizyon, Li di wa a, kèlkeswa sa w fè, mwen m di w m p ap adore estati w lan. Ebyen, Danyèl te gen yon fèm asirans nan Bondye. Li te konnen Bondye Ebre yo, Bondye pèp Izrayèl la, se yon Bondye ki dign de glwa, ki dign de louwanj. Se pa yon estati dò ke l te ye, men se yon Dye ki sen, ki gen kapasite ak otorite. Se sa k fè w pral wè yo prezante Jezi Kris kòm katriyèm òm de. la founèz. Sa vle di pa bliye lè 3 jèn ebre yo te tonbe anndan founèz lan, ebyen Jezi Kris te parèt etanke kòm katriyèm òm de la founèz. Sa vle di ou menm k ap swiv ni, ou dwe reziste pou gras Bondye ki anndan w nan. Pou w konsève la gras de Dye, fòk ou dakò soufri, fòk ou aksepte yo kritike w, fòk ou aksepte yo pale w mal, fòk ou aksepte yo lonje dwèt sou ou, paske moun k ap swiv Kris lan, moun ki gen detèminasyon syèl la, li pa nenpòt moun. Moun p ap konprann li menm jan an. Jan ke ou menm ou konprann Bondye, jan ke Dye konprann ou, se pa konsa lòm ap konprann ou. Se pou rezon sa a nou vin di w, toutotan ke ou jwenn posibilite pou reziste pou la gloire de l'évangile, kontinye kenbe fèm jèn fi, jèn gason, madan marye, kontinye reziste quand il s'agit de la gloire de Dieu, pou fè plè o Dye, kontinye kenbe fèm. Se te zanmi w Sè Sen Lwi. Chak kote ke ou ye, w ap toujou jwenn nou sou chanèl sa ki se Emisyon Biblik nan Konsèy Biblik. Gras Bondye beni chak moun k ap gade videyo nou a la glwa de Dye. Pa bliye gras Bondye rantre chez vous, pataje, abòne pou w kapab jwenn plis konsèy sou chanèl la de jou an jou.